kondane lekòl ki nan militè. Kominike, polisye kraze lekòl tande. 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 Kominike. Pou m akonpanye pwofesè yo, elèv yo e paran yo pou n kapab foule beton an ankò yon fwa. Sa fè kèlke mwa depi pwofesè ap manifeste, oke, pasifikman, y ap fè revandikasyon yo pase, y ap mande kat debi, y ap mande nominasyon, y ap mande ajisteman salè, olye pou mesye dam yo admèt yo reponn a revandikasyon pwofesè yo, se itilize y ap itilize dè ajan politou pou maspinen pwofesè k ap fè revandikasyon yo pase. Donk mwen menm jounen jodi a, m deside akonpanye yo. Se premye bagay Antoine Augustin dwe fè kounye a la, se rann pwofesè a lanpi jwenn jistis epi vin avèk lòt bagay yo pi devan. Antoine Augustin prèske kraze lekòl paske lè w pale ak li, li fè tankou li pa tande nan zòrèy. Antoine Augustin se youn nan nèg tankou li pa t espere anyen. Kòmsi Antoine Augustin kòm minis, lè w pale ansanm avè l, li pa konprann anyen nan anyen e se li ki koz sa w wè k pase la a, li rive nan katedral la. E si ministè lan pa pran responsablite l, gouvènè. An lokirans minis Antoine Augustin. Si sa pase, se paske minis lan se ban nou pawòl de tout jounen, li pa vle asime responsabilite l, li pa vle reponn a ak dangajman ki te siyen le 20 janvye 2025 lan. Lè nou gade iresponsabilite minis edikasyon Antoine Augustin k ap trete pwofesè de ti blofè, ti ransè, k ap di ke pwofesè se gang n ap fòme, panse ke se sa k pèmèt ke sa ki pase nan katedral la 18 me a, li pase konsa. E se gras a polisye udmo yo ke nou felisite yo pou detèminasyon yo, pou sans de responsabilite yo, ki pèmèt ke ka ki pase a li pa pi grav. Youn nan bagay ke n ap deplore nan sosyete a, malgre polis. Mèsi leta peyi m, mèsi leta peyi m, mèsi leta peyi m ki ban n kalòt la tou. Mèsi leta peyi m ki ban n kalòt la tou. Konbyen mwa timoun yo pa ka jwenn lekòl? Konbyen mwa timoun yo pa ka jwenn lekòl? Konbyen mwa elèv lise ap soufri? Konbyen mwa? Èske ap gen egzamen reyèlman pou yo? Èske egzamen ap fèt a lekòl prive yo? Konbyen mwa? Konbyen mwa? Konbyen mwa? Èske sa bon? Sa pa bon? Nou pap janm pran l! Nou pap janm pran l! Nou pap janm pran l! Kou a fè nou mal! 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 Kou a fè. Polisye kraze lekòl tande! Polisye kraze lekòl tande! Nou pa manti, nominasyon n ap mande! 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 Nou pa manti! Aba gwo nèg, aba zigo, viv dominasyon! Nou pa manti! Nominasyon n ap mande!